Men rezilta wi anba ti vant. 2 mwa ou gen ou ansent. Kòman 2 mwa Steve? Ban m esplikasyon. Sa k te rete? Wou! M gen enpresyon e doktè sa k pa byen. Kòman fè gen 2 mwa ansent? Ki de salopri w ap vin di la? Doktè a pa byen. Kisa w ap di la? Machin sa p ap bay ankenn manti men ni. Men apa men ni. Li ka fè yon erè. Ki erè l pral fè? Ki erè l pral fè anba ti vant? Ki erè? Ki erè l pral fè? M pa ka kwè bagay sa mwen menm. Kote m pase m pa gen 2 mwa ansent la. Mèsi. M pa m wè ou fin annik ou pran ti dlo epi ou kouri al vomi ou pa ka, m ap sispèk, m pa ka konprann sa k ap pase. Fò w ban m esplikasyon. Tout bagay, ok. Kisa ou lan nesesite m pa ba w? Pou w oblije ap fè tenten sou mwen konsa? Franchman Steven pa sa pou m di w paske mwen m pa konprann bagay sa, mwen m pa ka kwè bagay sa pa Si m pa jire sou, si m pa jire sou vi m, ke m konnen se yon fi ki te fè m, m t ap pouse yon souflèt la wi. Paske je w twò chèch, ba ti vant. Ah, gade bagay sa la. W ap gade, w ap gade, èske l ka bay, èske l ka bay manti? W ap di doktè pa byen kisa, pa byen kisa? Se esplikasyon m ap tann nan men w. Kèk moun gen dwa peye pou l fè sa, kote m pase m gen 2 mwa ansent lan. Wè lè w di m bagay sa? Ok, m pa, bon. M pa ka sezi konsa non. Ou la w ap kache m, ou pa vle di m ak kiyès ou te soti. Men men si m pa soti Men, men, men rezilta a, men rezilta a, men ni. Èske l ka bay manti? Men rezilta a, men m gen prèv. 2 mwa depi w ansent, epi w ap kache m w ap di w sesi se sa. Non, pa renmen sa. Ban m esplikasyon non. Steven m pa konn anyen, m pa konnen. M pa konn kòman fè gen 2 mwa ansent lan. Kòman se dèyè vye papa chen w ki ansent ou al dèyè l wi. Paske e pa pou mwen non. Sèl ou m konnen Steven. Aah e mwen k mawozo a enbesil m ye? Enbesil m ye? Franchman mwen pa kwè papye sa yo pou mwen. M pa kwè yo pou mwen. M pa kwè, m pa kwè m pa kwè omwen w ta fè yon ji dlo bòbòt ou ta ban m bwè pou m ta egare konsa. Se pa vre? Al dèyè, al dèyè, al dèyè nèg ke ou ki ansent ou an, m pa konnen kote ou ta ale a, al chache papa pitit ou an. Ok, se byen. E m pa ka wè w la tou non, deplase wi. M ap tande w wi Steven, m ap tande w. Jodi a m bezwen pou eksplike m tout bagay, tout sa ki pase nèt. Kòman tout sa k te pase nèt la? Kisa m pral di w ankò? Di m pou kiyès ou ansent? Di m pou ki moun ou ansent? E pa avè m ye, a ki moun ou wè m ye? A moun deyò ou wè m ye? Kòman pou kiyès w ap mete m ansent lan? Depi nou pa janm fè anyen. Kounye a w pa ka vin di m ansent. Ou pa menm gen tan pou kontwole tande, tande, tande. E travay w ap kontwole, w ap di konsa ou gen 2 mwa. Nou gen 2 mwa depi nou pa fè anyen. Kounye a ou gen 2 mwa ou ansent. Kounye a ou vin di se pou mwen. Epi pou kiyès li ye? Pou kiyès li ye? W al bouyi vide w sou palke a ou anba a bann lame ou konn al bouyi vide a. Lè w te pran m lakay mwen e de nan bouyi vide w te pran m. Non, m pa t janm panse se yon rizèz ou te ye konsa non. On pati vanpirè. Ah, jodi ou twouve m rizyèz pou ou? Jodi ou twouve m rizyèz pou ou, pa vre? E ou konn ki lòt moun m genyen? Ou konn sa m bezwen an? M bezwen konn pou kiyès, kiyès ki papa pitit la. Ou menm, Steven, ou menm, ou menm, ou menm. Kiyès ankò ou menm? Ou wè lè w di sa, m ta fè yon bagay wi. Ou pa fout mwen li? Fout mwen li? M ta fout ba polis pou tout bon. Franchman ou nève m Steven, ou fout nève m. Fò m vire, fò m vire kot Ronald la wi menn. Misye tèlman te jere m byen menn. Kle a gen 2 mwa nan men m m poko janm pote l ale. En jodi a fò m rive lakay misye m pot kle a ale menn. Fò m tou vire mwen menm al kot tcheke misye si m pa wè l lakay li a. M al met kle li la. Oh li bonè misye lakay li a. Chèf zòn. Ah kote sa wap pip sou mwen menn. Chèf zòn. Oh. Ou chèf zòn bò isi. Ah kote sa mwen menm menm wèm ka chèf zòn. Kle kay mwen nan men w sa pral fè nenpòt 2 mwa. Konn yo pa fòm non men tan m pa genyen menm ki fè m pa pote kle a pou ou menm. Tan w pa genyen. Ah wi men m konnen lekòl men m pa gen tan m al lekòl men daprè jodi a m deside m te pot kle a pou ou men apre sa sa gen pou rive. Mwen la nou poze nan ba pay. Ah wè sa wap kraze, wap kraze medam yo. Wap kraze moun. Bon aprè m te kwaze w nan liy nan ou te pran yon chòli wap tann li te vini. Bon, li te vini, men sa wap atann nan li pat gentan fèt, li pat fèt. Pa enkyete w pou kle a non men, m konnen w pap vin kase anndan kay. Jamè monchè, aprè sa w te byen jere m, aprè sa map tou jere w li la, jere li. Non, m pat kenbe l menm, nenpòt lè w vle li pase m pap ka pase l. Oh! Ah monchè, mwen se yon bon monchè. Yon bon nèg ou ye monchè, m pat panse w te bon nèg konsa non. Bon e bredjenn mwen ye monchè. Bredjenn, m ka pi gran pase w men e bredjenn m ye men. Bon m jere w tou, bon m te jere w tou, m jere w byen tou. Ou pat si mal jere m non men. Aprè sa tout bagay fèt wi. Ya tout bagay fèt, tout bagay kòmanse fèt, tout bagay ap byen mache la. Men monchè men, m di w sa, w pa bezwen enkyete w pou fi a men, ou konnen w pa vòlè. Non monchè, m pa enkyete m monchè, la jodi a m mouri m sa, kle a gen twòp tan nan men m sa pou m te pase ba w jodi a men. Non kanmenm, m apresye sa w fè a. Yo, m gon apèl la men. Talè, m gon apèl la, yon moun k ap rele m la wi. M pa t panse si w te konsa non. E w konn kijan m ye, bon pase m wè m ap fè bal mwen fout bò kay la. Oh, ou te mèt ale deja lontan, m pase m pase pa ale, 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 ale. Ou fout nève m twòp. Paske w sanwont. Fòk ou di m kiyès ki papa pitit la. Kiyès m al di w ki papa pitit la? Wal nan bouyi vide ak tout moun sa yo. Kiyès li ye, ou konnen. Kounye a w ap vin, w ap vin, e mwen ki enbesil la? E mwen ki kokobe a? M pa konn sa w ye, m pa konn sa w ye, jis ou just nève m. Kòman m fou, m tonbe sou tè si m pa si pou kiyès m ansent. Fè atansyon avè m tande. Kòman m pa fè atansyon avè w lan? M ka ba demachòl la. Ou pa demachòl, m ta fout ba w polis wi Steven. M di w m pa konn anyen ou ret la nan kò m, ret la nan kò m, se li ap pale. On bagay rive m di w pa fè sa m ret la w pale tout zafè mwen. Kòman m pa ale a? M prale. Sa m pa regle mwen lè w konnen an. M di w depi m sonje tout bagay m ap di w li. Chak jou rete la on sèl bagay nan tèt mwen. Ou pa twouve w raz avèk sa? Mwen pa e pa la toujou. Ou konnen chak jou e travay m al travay ou di konsa e la pou m kite m ale. Kòm sa kite la ba ou. E sa fè m prale. Men travay la, bon bay rekòt. Ki rekòt m bay la? Se pa rekòt pou ou li ye, se pou kiyès li ye? Rekòt lan e pou ou li ye wi. Mezanmi eskize, eskize, poukisa pil pa nan pil sa la? Anyen pa regade, e sista anyen pa regade w, pawòl pa pou ou. Yo baz, pa prete la non men, yon apèl la yon moun ki tcheke m bò lakay la, li di m pou m pote l la men. Alò kòm ou di kle a nan men m men, konnen m kenbe kle a, m te pote l ba ou. Kle m nan men w, ban m pote w lòt ti fanm pou kle a, baz. Ah bon m pa genyen mwen, si m te genyen m t ap di yo. Sèl konnen sèl Vanessa m genyen menm. Alò ok bro, m lage. Kaka mesye. Peye yon kay piti ap konyen ladan mwen m poko konn. Nèg idole. Ti manzè li menm. Yo tout may m met sou ti manzè, ti manzè pa vle menm. Banm eseye tcheke manzè mwen. Anba ti vant lan. Pa di m anba ti vant Steven. 2 mwa m pa janm fè anyen, m pa touche l. Ou ta janm ka touche l? M al fè yon egzamen avè l. Lè m rive, jewografi a, 2 mwa ansent. Bon freo, li gen dwa ansent pou ou. E li konn pou kiyès m ansent si m ansent, e li konn pou kiyès. M pa enbesil. Si w pa enbesil, si w te enbesil ou t ap konprann. L al nan bouyi vide l. Nan ki bouyi vide m ale, pa travay m ale al fè travay m pase al lakay mwen. Ebyen men sa k konprann men rekòt la, men ni lè l t ap mennen. Lè w t al pran m lakay mwen nan bouyi vide w te pran m, e nan bouyi vide w te pran m. Manman chat la pa t malad vre. Pa manman chat. Pa t malad vre. Li pa t malad vre. M pa t malad vre, sa m te gen. Mwen pa deplase, m ap fout kite l la menm. Pa fè sa sista, Eskize cheri. Silvouplè, pa fè sa. Ale, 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 kite, kite, kite. Ale cheri, m prale. M pa prèt ka Steven, non, m pral lakay m, non, m nève. Li nève m, kite l ale sista, kite l ale. N ap pale sista, w ap vin kote m lakay la. Ou ale, ou pa rete. M ap toujou konn, m ap toujou konnen papa. M ale, Steven nève m, m pa twouve l rèd, m di m pa sonje anyen. Lè m sonje tout bagay m ap di l. Frè l nève m twòp men. An, lè w akouche. Ale, m ale. Steven nève m twòp, m ale. M ap pale avè w cheri. Lè w akouche ou va sonje l wi. Frè oh, bagay yo pa sipoze konsa non. Wi, enben se sa l ye wi. Kounye a ou fè l ale. Ya, se mwen. Bon se pou w ansent. Ou pa di moun nan pou ansent. Wi, mal bourik la. Se mwen k mal bourik la. Toudabò w ap tann timoun nan fin fèt. Oh! Enben lè l fin fèt, w ap fè yon tès ADN pou wè si timoun nan pou ou. ADN se lajan l konte. Anpil kòb. Pou wè si timoun nan pou ou. W ap ede m? Toudabò. Ah, ou menm ou pale twòp tande. Ou wè kòman sista ye, se yon moun trankil, m pa wè li gen. Oh, yon moun dousman. Wi. Enben tout tan l ap travay la, enben pa l bay rekòt la. Men gwosè vant lan. Bon frè, kiyès ki di e pa pou ou l ansent? M gen 2 mwa m pa al nan anyen avè l. Sa vle di 2 mwa pou ou pran ansent yon moun, sa vle di pa pou ou l ansent frè? Ou pa mande konbyen mwa l gen l ansent? Bon, sa k pase ti manzè la rele m la menm? Ti manzè di m vin kote l menm. Ban m rele l menm, mande kote l ye menm. Alo. Kote w ye la? Ah, enben dakò, pa gen pwoblèm non, m ap rive sou ou, m ap rive sou ou kounya. Ban m kèk minit. Enben ok. Tchaw. M pa tande sa manzè ap di m. Kaka mesye. M ap peye yon kay. Konbyen konyen ti yon sèl konyen misye fè anba. Yon sèl konyen. Konnen misye pa konnen konyen fè anndan kay sa. Li pral fout li nan cho. Li pe mal pale sa. Sa raz wi menn. Peye yon kay epi ap konyen mwen. Ti fanm nan k ap fè sa li ap koute fès ti. Alo. Alo. Ah, m pa nan sèk ou non, m pa nan sèk ou. Mwen sa m ekri ou pa reponn, sa k ap fèt? Anfòm wi. Ah cheri, pa fè m sa, ou yè swa w fè m mal dòmi. Vrè, vrèman? Ou kwè w te mal dòmi? Tande non, lakay la la m gon tèt fè mal. M ka achte yon kòb pou m vin avè l mwen. Ou si se tèt fè mal ou genyen? Bon, ou gen tèt fè mal ou pa rele yon enfimyè? Ok, m pa gen tèt fè mal wi non men fè m wè w, fè m wè w. Nan, di m w anvi wè m, e pa di m pa di m ou gen tèt fè mal. Ki bò w ye lakay ou? Ebyen ok baby, m ap voye pozisyon kay la pou ou, w ap rive sou mwen. Ok, w ap voye l ban mwen. M konnen e bòs ou ye, ou ka fè ti sa. Ya, m pa gen pwoblèm m peye taksi a. Dakò cheri, m ap tann ou. Ebyen ok, m sou ou kounya. Dakò chouchou. Ok. Bèl sa. Ah! Jodi a la manzè gade. Jodi a genlè jou chans mwen wi. Yè swa rèv m te fè pa rèv bòlèt li te ye non. Antouka, m verifye m wè si m gen sachè la. Bon, ok. Mwen konn sa chè. Manzè mèt vini. Fayi la. Voye pozisyon pou manzè. Ok. Tann la, papa. Je m sou dife, m ap tann yo separe. Kounye a ou di pou m pran pitit la. Bon frè, ou eskize m, w ap tann. E ban m di w wè, si l pa t konn kote l te prale la, li pa t ap gentan fè valiz li non pou l ale. Ou lakay paran li gentan, nèg li gentan rele l. Ki kote w wè sa Manman chat sa? Frè o, kisa Ronald, lè ou pa t janm te di m kisa Ronald te di. Kounye a Ronald ki fè tèt ou ki fè w ap trete l konsa la. Ou pa pale, paske ou peze konn sa Ronald te di m? Boul grenn mwen sa? Hein? Bon, w antre nan twòp sòs. Poko, ou nan konplo a tou, di m non. Sa w ap di m ki nan konplo? Ki konplo m ye w ap di sa? On fanm m pa janm al nan kontak avè l depi 2 mwa wi. Kounye a li gen 2 mwa l ansent, kounye a ou vle pou m pran l. E mwen ki enbesil la? Ou pa ka koute moun. E mwen ki enbesil la, ou pa janm ap redi travay? Ou pa ka koute moun k ap vin kraze Kounye a ou di pou m al fè ADN. Ban m kòb la non. Ban m kòb la. Pou m tann li fèt? Ki kote? Nan kay la? Bon se e pitit kounye a kòman. Si w pa nan fè m yon kay pou li, ou mèt tou di l. Pou l al fè pitit la pa gen pwoblèm. Bon se pitit ou. Lè w fin fè tout sa, kòman w ap santi w? M pa enbesil. Kòman w ap santi w? M pa enbesil m di w. M pa enbesil. Depi m te konnen se pou mwen l ansent, m t ap di w wi. Paske m renmen san m. Ou konprann? M pa t ap janm kite san m gaspiye. M pa renmen, m pa renmen jan w ap aji avèk Sista w anmègde m la tou. Sansan pa moun konsa. Piga m tande w repete pil pawòl sa yo nan tèt mwen. Si e pa sa, m ap pase ray la sou ou wi. M pa konn si e pa konplo ou fè avè l. Kòman konplo m ye? Sa m fè konnen w ap vin di w ap pase ray la sou mwen? Sa pa mwen k fè sa rive? Ok, sèl sa m di w. Gade de istwa mesye. M pa konn anyen nan afè moun yo kounye a y ap di m e konplo m fè. Fò m pale avèk Ronald la paske depi lè Ronald vin bò isi a tout bagay yo vire totalman. Fò m pale avè l. Bon m ap gad si m pa wè Sandra si e lakay li an pou m al konfwonte pale avè l. Paske bagay sa pa ka rete konsa. Tout pwoblèm nan kò mwen m vin kite tout kote pwoblèm nan kò mwen.